tande yon sèl mo nan bouch ou, cheri. Kisa l ye la? Sa fè 2 fwa m vin la, m pa janm jwenn yon repons. Repons m ap chèche an, m pa janm jwenn. Èske w ka set up yon date ansanm avè m? Jis pou n konnen egzakteman. Ou pa tande m di w m pa bezwen wè w ankò? Set up date. Se jis pou n pale. Enben, pou mwen w vini? Enben, si se pou mwen w ap tann. Kety, ou sonje sa m te fè la deja? M pa sonje non. Ok, kòm ou pa sonje, ebyen m tou di w sa la. M ap dòmi la aswè toutotan ou pa ban m yon repons. Depi aswè m ap kòmanse kouche la, Kety. Oh, oh, enben, pou mwen w vini, ti nèg sa. Enben, bon m di w depi aswè m ap kòmanse kouche la. Ou sonje nan bò sa m te pran? Angie, papa m ap dòmi anndan wi. Ok, l ap dòmi anndan, w ap leve, w ap jwenn mwen la, w ap tounen sot lekòl, w ap jwenn mwen la. Fò w ban m, fò w set up yon date ansanm avè m pou n ka pale, Kety. Gad yon pwoblèm. Ou pap ban mwen l? Angie, m ap rele papi m pou ou wi. Ok, rele l. Enben ok Angie, m a fè w konnen. Rele l. Rele m demen si Dye vle epi m a fè w konnen. Rele w demen si Dye vle? Wi. Demen si Dye vle, m rele w, ou pa ban mwen, m ap vin ret la, m ap vin ak tout zòrye m, tout kabann mwen la. Enben ki mele m? Enben Kety, ok, jwèt nan men w kounya. Oh oh. Jwèt nan men w. Gad on koze. Enben ti nèg sa se bat li te vin pou bat mwen aswè an? M gen lenpresyon si m pa bay Angie yon dat, m gen lenpresyon l ap vin la, l ap vin dòmi. M byen renmen ti nèg lan wi. M ap fè l fè makak. Lanmou. Fò m rele li la wi. Map rele James. Tèt m rèd. Alo papi. Hi Jerry, kòman w ye? M pa fin twò byen non. Ou sonje lè m te rele w la m te di w m pa t santi m byen epi w t ap fè efò a pou m soti a. Kisa w santi baby? Tèt m ap eklate cheri. Ah cheri, fè yon fason wè si w ka pran konprime paske depi maten m pa manje. Fòk nou al manje kanmenm baby. Men e pa fòt mwen, m gentan fin prepare m met rad sou mwen. M pa santi m kapab, tèt m ap eklate dèyè kou m ap fè m mal. Waw sa vrèman fè m mal wi baby. M sorry wi cheri. It's ok cheri but m te vrèman anvi manje ansanm avèk ou jodi a men si sa pa posib m ap reziye mwen. Mwen menm tou m t anvi manje avèk ou cheri. Men jan tèt m ap eklate la m pa ka soti vre bee. Ok cheri ou konn kisa w pral fè pou mwen, bwè yon konprime epi al fè w kouche epi w ap fè m konnen kijan w santi w aprè. M fèk pran yon konprime wi, m ap jis al kouche. Ok cheri, demen si Dye vle m ap vin wè w, demen aprè midi m ap vin wè w tande cheri. Enben ok papi pa gen pwoblèm. Rezon k fè m pa t ka tou pati wè w kounye a, se paske gen kèk dokiman pou m al finalize la. So, aswè a m p ap gen tan, demen aprèmidi m ap vin wè w. Pa gen pwoblèm. Ok cheri. So, fè m konnen kijan tout bagay ye, ok bby? Dakò chou. Alright, bye. Love you. Love you, papi. Mwah. E la li ye, sa vle di Benson ki nan. Fadèl, kalme w. Kijan w fè okouran ke Ben se papa w? Pa menm mwayen ke w te konnen. Pa menm di m sa non. Sa pa frape la men. Sa gen la? Poze. Sa gen la? Ah, men nou poze. Lakay mwen. Dat m ap frape la, sa w fè la? Nou la men, m ap tann yon bon ti moman apa. Ah. On bagay m t ap regle la men. Yo, depi a 6 è di m ap vin la men. Piti, m te gen yon bagay m t ap regle men. Mèsi papa. W ap bwè la dlo sikre? Kleren lakay ou baz, si m te pa bon pou ou. W ap pran bagay? Si m ap pran bagay? Ah, men lakay ankò w di a. Ban m yon segonn baz. Poumon m tèlman frèt la baz. Chaje men. Piti! Yeah. Ou pa tande, ou pa fè news menm? Sa k pase menm? Siklòn, siklòn dlo anvayi Ayiti papa. Yo, sa fè mal wi papa. Bagay la rèd menn. Men non menn. Baz, m tap bwè deja menn, sa fè m bwè tout sa, but men m pa nan m kite l. Ou vide l dèyè do m? Ah? Ou serye menn? Jwe pa jwe papa. Nèg la kouzen m li ye l ap pale de bagay sa yo menn. Sa gen menm? Chè menn nèg poze menn. M fè w vin la menn. Se pou yon rezon byen detèmine wi baz. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Cheri kòman w ye? Anfen, pa di m byen gras a Dye. Paske depi w dòmi w leve, se yon gras li ye. Yè apremidi lè w rele m ou di m ke nou p ap ka sòti pou n al manje an, m p ap ba w manti sa te vrèman domine m. Yeah, but e pa fòt mwen cheri. Ou konn tande tèt fè mal atwòs? Tèt mwen prèt pou l eklate. I don't know, m pa konn sa k pase. Epi m annik fin pale ansanm avèk ou m kouche, m dòmi tou pran m. Ou pa panse se paske w ap plede travay ou manke dòmi ki koz sa? Sa ka youn nan koz yo tou. But m pa vrèman sûr de sa. Men an pasan, m ka di w sa, yè swa m pase yon move nwit cheri. Sa ki sa cheri? Paske ou konnen chak swa se ou menm ki pou fè m dòmi avèk bèl ti vwa w lan. So, epi ou gentan gate m tou, se ou menm ki pou fè m dòmi. Kounye a w vin fè m ri la. Cheri, ou konnen ou vo anpil bagay nan vi m, pa vre? I know. So, si tout fwa ke ou gen yon tèt fè mal oubyen nenpòt sa ou ta genyen, ou tou konnen l ap domine m anpil. Yeah. Oh Lord. Men apre sa, kòman jounen an te ye? So far, li te trè byen, gras a Dye. So, ou pa santi anyen ankò? Pa vrèman. Ou fon bagay m pa renmen menn. Sa m fè ankò la frè m? Bon m di w bagay menn. Ou pa ka plen ban mwen menn e bagay pa bon pou ou. M te konn travay pou ou. Olye ke menn pou al pale biznis avèk moun nan menn pou e fanm ou mande l menn. Non, m serye baz. M trè serye menn. Ban m di w yon bagay baz. Biznis lan se yon lòt bagay. Bèl fanm nan tou. Manzè, ou wè manzè baz. Manzè gen bagay wi. Kouz ban m di w bagay menn. M konprann sa w di a menn. E si ke li te asepte pou l te ansanm avè w, kounye a pou w ap travay pou li, pou w ap ba l sèvis, epi tou li pa janm ba w dola. Li t ap nan kay la tou menn. M t ap mete l nan kay la epi. Ki kay kouzen? Kote m rete a. Kouzen, ou rete nan yon ti chanm kay baz. Fanm sa piti, se yon limena li ye tou. Ou dwòl wi. Lanmou pa konn limena non papa. Non, sa w di a m konnen, tande baz, sa w di a m konnen l wi. Èske w wè lè m te mennen l ba ou a, li di w konsa, yo menn, pa gen afè bèl fanm nan non menn. Se biznis li ye menn, se dil li ye. Sa vle di, manzè menn pa kanpe sou bagay nèg. Dayè menn, yon sèl moun menn ki enterese manzè, Angie menn. Bon. Malgre trè pito m gen m fin a sa. Paske m pa ba w manti baz, jou ke m kontre avèk Angie fas a fas piti, yo m ap fout li 21 katouch baz. 21 katouch baz. Ou wè pa gen moun nan li? 21 katouch. Kote m pral kwaze a nèg sa yo la tou la menm? Cheri, an pasan yè swa ou pa t fè okenn rèv? Cheri, m annik fin pran konprime a. M tou gaga wi. M gen enpresyon w te mèt vin la yè swa m pa t ap wè sa. Sa vle di si w wè ou pa t fè rèv ou pa t panse avè m? E pa m pa t panse, men konprime an fè m gaga cheri. Pa bliye se yon dwòg li ye. Ok. Men an pasan cheri, yè swa m fè yon rèv, men m pa ka fin konprann fen rèv la. Sa l ye cheri? M wè se mwen menm ansanm avèk ou ki pral marye, e nou fè bèl preparasyon, bèl bagay epi tou jou an rive, tout moun la, bèl maryaj ap fèt, men. Talè cheri. M toujou tande granmoun ap di, lè w dòmi w reve w wè w pral marye, se pwoblèm ou pral genyen. Men m panse ke se paske m t ap panse ansanm avèk ou anpil ki koz m fè tout rèv sa. Men sa ki dwòl nan rèv lan baby, se paske lè ke nou rive nan fen maryaj lan, m wè gon gwo gwo vavari ki pase epi m wè nou nan blakawout. Guess what? Lè tout bagay nan nòmal yo cheri, menm ou menm m pa wè. E ou ap ri cheri? Non cheri, m pap ba w manti. M leve maten an, kè m kase. E ou ri sa? Nou sipoze priye plis cheri. Se jis m gen enpresyon se yon siy Bondye voye ban nou. But nou dwe priye sou sa. W ap ri? Men cheri m te panse it's just funny pase jan bagay lan pase an. Funny? Kijan m ka fè kwaze a moun sa yo la menm? Kouz, m di w bagay. M kwè ke ou di m konsa, gon lè James avèk Angie te kanpe w a wi. Yeah. Ok, sa vle di nan baz sa menm, ou ka bloke nèg yo. E pa chak jou yo pase bò lakay mwen, m bezwen adrès yo epi lòt ti dam nan tou menn. De ki sa w pale? De menaj Angie an? Ti menaj Angie a, of course. M bezwen konnen kilè kilè l off, ki jou l travay, ki wout li, ou konprann? Tout bagay sa yo m bezwen konnen yo, paske m pa ka fè l konsa menn. Ok, m ka ede w nan sans sa menm. Paske ou konn nèg yo te zanmi m. M konn mennaj Angie an, m konn kay li tou. M konn kay James. M konn kay Angie. James lan sou kont mwen tou? M pa kwè kouzen. M plis kwè ou pral bezwen gen kontwòl Angie, demwazèl lan plis yon lòt ti demwazèl ankò m pa konnen paske li te di m konsa gen youn ki ba l yon kalòt so li bezwen kontwòl li tou. Tout moun sa yo? Men Jameson nan baz, m gen m jere misye paske jan m di w lan menn. Menm si w ap veye moun sa yo baz m garanti w menn. Bon, ou gen dwa pa menm gentan wè Angie menm paske m ka gentan lage l atè. M pa konnen. Ou konprann? Paske li genlè fè zòn lakay la souvan men m ap vide l wi. Cheri, m pap ba w manti, m fin fè rèv lan, m te panse li funny. Men, jan w di m nan la vrèman, fò nou priye anpil. It's like, maryaj, maryaj bèl se vre men aprè sa ou jis dekontwole m avèk rèv lan cheri. Paske nan nan jan de sitiyasyon sa yo, it's like aprè maryaj yo toujou di w se pwoblèm, gen anpil obstak. Cheri, konn sa ki biza nan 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 rèv lan, se ke aprè fènwa a fin pase m pa wè w. N ap priye cheri. Paske volontèman, si se volonte Bondye pou nou toujou rete soude, loraj, lapli, tanpèt, kèlkeswa sa k ta pase an, n ap toujou rete ansanm. Se sa k fè m di w, se pa yon blag li ye, se petèt yon siy nou dwe priye sou sa pou n jwenn plis direksyon. Kouzen, ou wè de yo a li menm? Ou wè manzè ap bat kò l baz? M ap tire manzè wi baz. Oh! W ap tire manzè menn? Oh! Bon m di w pa, yon fanm ban m presyon, li fè m konnen ke si m tire Angie, l ap tire m tou baz, sa w panse? Ou pa wè m pa di l anyen? Ou pa wè m gade l m pa di l anyen? M gentan tolere manzè, ou pa ka tiye l mwen, pa fè sa mwen. Non, koute m di w bagay, wè. M toujou sa pati. Jere travay ou, men m ap jere travay pa m. Men nan travay m ye a, gon fanm m apresye, m apresye manzè men, e m ap fè nenpòt bagay pou li tou men. Oh, sa vle di ou tou montre m pi devan, ou ka anfas mwen. M pa di sa, wè kouzen m ou ye, men si m gentan apresye manzè men, fò m jere manzè, fò m jere l pou manzè, fò m jere bagay pou manzè men. Bon m di w bagay men, just jere biznis ou menm, jere lajan w, mwen menm kite m jere sa m ap jere a tande apa. Jan m di w lan baz, lè m fin lage 2 nèg yo atè, m ap di Deyou orevwa. Paske m ap tire l tou baz. Tchouko fò w fè yon poze men. Pa ka chak jou se tire non men. M ap poze baz lè m fin avèk moun sa yo. Sa yo fè w menm? Kouzen, monchè men ban m voye nimewo a ba w tande apa. Fò n ap pale a baz. Si Jameson li menm pa mouri chans baz. Paske ou wè sa li menm? Ban m di w bagay baz. Yo, yo, m manke bliye di w sa menm. Bon n ap pale de Jameson apa, misye mouri wi si m pa manti. Oh, yè swa monchè baz menm. M kontre a misye san misye pa konnen m swiv misye. Kounye a pandan m swiv misye, men m pèdi misye. Paske misye al nan ofis li, misye gen tout bagay sa yo, li gen biznis li menm. Kounye a pandan m swiv misye menm, m pèdi l. Pandan m anndan menm, m ap eseye kòmsi m ap lokalize misye kote l ye. M pa ka jwenn li. Bon chans mwen piti, m al tonbe sou yon demwazèl ki t ap fè delivery. Misye genlè òdè yon manje, demwazèl la pa konn kote an, m al pale avèk demwazèl la, m mande ki kote l prale. Nan, li pa t vle di m konnen m ba l presyon. Aprè sa, li vin di m ki bò l prale. Monchè, m pa ba w manti baz. M ba l manje a menm monchè. Avan m bay manje a piti monchè menm, m te gen yon ti pwazon krapo menm paske m pa t gen zam sou mwen. Enben ok cheri, so jan m toujou di w lan, mwen menm ansanm avèk ou nou fè yon sèl. So nenpòt sitiyasyon ki ta vin sou chimen nou an, m ap tou prè pou nou rezoud li. An pasan cheri, tout pale n ap pale a, m pa mande w kòman jounen w te ye non. Jounen an te trè byen gras a Dye, so ou konnen, n ap fè biznis. Humm, e kòman sa ye avèk sekretè la? Bon, okòmansman, sekretè lan pa t tèlman bay bon sèvis men kounye a, m wè l ap vrèman travay byen. M kontan sa. But ou te konnen, e te premye jou li. Yeah. So, tout moun, lè w fèk kòmanse, e konsa li ye. So, cheri, ou konnen, m pa t vle pase jounen an pou m pa t vin wè w. M te di w sa depi yè. M p ap tèlman rete, so, mwen oblije ale. Oh, ou pral manke m cheri. Ou p ap manke m tou cheri. Ou pral mete m deyò? M pral oubyen kite w soti pou kont ou. Lè m antre anndan ofis lan menm, li gen yon ti sekretè tankou ti inosan. Tou de mouri baz. Monchè, banm ale tande papa men. Banm voye nimewo a mwen papa. Bagay pa e bagay ki gade w menn. Baz, m te ka voye nimewo a ba ou san m pa pale avè w, men akoz de sa manzè te di m menn, li di m konsa ke w ap koze avè l tou menn se fanm ou bezwen. M te oblije fè w vin la menn pou m te ka pale sa avè w menn. Ah, ba mwen konnen. M voye l ba ou menn. Manzè bèl, manzè. Tcheke, tcheke pou wè non menn. Manzè bèl. Manzè gen bagay nan kò l. Ok, ok. Ya, save li, save li. Ya. Chè, pa mwen konnen sa w te fè tande papa, m ale frè m. Mwen, yon ti bagay m annik fin fè la, m jete m frè m, pa mwen konnen bagay sa w vin di nan men, mwen k met sa la mwen. A w pa bwè menm? A, m pral kondi papa. E ou menm ki ta di m pa bwè, m Ou wè se gen prensip. M ale papa. Bon, ok baz. Pale anpil. Pa vin di m sa w te fè. Pa mwen konn anyen frè m. Ki pòt sa ouvè la? Pòt la dwòl. Ou deyò wi. Ale, li pa fè pòt la menm non. mwen. M bouke menn. Ki ou fè la ou gentan bouke a la? Oh! Depi maten n ap frape, James. Ah, on ti chita. Ay, ou konnen, sou granmoun pa fin pran, nèg kòmanse granmoun tou, frè m. By the way, ti egzèsis sa bon anpil wi baz. Tèlman gen lontan m pa kouri tou menn. Antouka menn, joyeux anniversaire menn. Oh! Gade misye sonje jodi a. Yo, m pa menm sonje bagay sa vre non. Monchè, jou fèt ou pa ka pa sonje l monchè. Sa vle di m ke ou bliye ke ou pa di m ke ou bliye ou gen 50 an tou frè. 50 an, I wish m te gen 50 an monchè. Sa se 50 an baz, pou yon moun wè 50 an de nos jours pa fasil non apa. Yeah man, bon. Sa m ka di w man, e zanmi m ou ye man, m vle w toujou rete jan w ye an. Kòm ou sou wout siksè an man, m vle plis pou ou toujou man. Mèsi baz. E aprè midi a, kote fèt lan ye? Ki fèt sa? M ka hang out lakay la bon. M ap tann ou, nou va bwè de twa byè ansanm. James, aprè ti kouri sa n fin fè a man, menm si ke jarèt mwen ap fè m mal men m te gen yon bagay serye pou m di w wi frè m. Kisa ye la? Monchè, lotrejou man m ale kay Ketty an man. A m kwaze ansanm avè l. Pandan m kwaze avè l lan, li te deyò an, e lè sa l ap kouri, m bare l. E m bare l an menm tan m ap pale ansanm avè l, l ap di m lòt bagay James. M kòmanse dedouble sou li. E m di l, si l pa asepte pou l ban m yon jou pou n rankontre, m ap dòmi atè an devan galri lakay li an. Ou sonje sa m te fè deja? Bandi w ye. Ah, li di l ap rele m pou l ban m jou an, e okontrè se li menm m ap tann la, wi nèg. Congratulations brother, cause si w wè l aksepte pale avè w, l di w l ap kontre avè w, so gen espwa toujou. Non monchè man, ou renmen yon moun man, li still ap fè stil sou ou man, mwen menm bagay sa m pa renmen l man. Lè w se gason man, ou se moun ou sipoze mete pantalon batay ou man, pou moutre fi an man ke gen bagay ou pap asepte nan men l man. Yeah, so m dakò avèk sa. Oh. Ouch, let me. Hello? Oh, dokiman yo? Oh, ok, ou mèt òganize yo pou mwen. M ap jere sa aprè paske ou konnen jodi an se fèt mwen. Lè m vin nan ofis lan, m ap fin aranje tout bagay. Ok, thank you. Alright. Pase yon bòn aprèmidi. Ki moun sa? Monchè, yon sekretè mwen fè kay pou ofis lan, men. So, li menm ki rele m la. Te gen kèk dokiman pou l te fikse pou mwen, li fin ranje yo, li t ap rele m pou l konnen. Jan madanm ou jalouz menn. Baz, se biznis li ye, pa gen anyen pou wè avèk mennaj mwen la baz. James, m pa bezwen di w yon bèl ti grenn. Ban m di w yon bagay, yon bèl ti grenn ou pa, sa w sa pa regade. Ok, talè, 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 san dekoupe pawòl ou menn. M pa bezwen di w menn, lè konsa menn li gentan anba bra w la menn. Ou vle m di w yon bagay? Lè ke ou gen yon moun k ap travay ansanm avèk ou, fò w respekte l. Paske moun nan gen dwa bèl jan ke l te ka bèl lan, l gen dwa pi bèl ke madanm ou. Men ou pa sipoze wè nan bèl sa. Antouka menn, bliye bagay sa menn. M konnen ou p ap ban m verite paske m konnen e sa bòs ayisyen yo fè menm. Depi yo anplwaye yon fi nan travay yo, se kouche pou yo kouche. M konn sa trè byen baz. Tout bòs ayisyen yo se konsa yo ye. Ou vle m di w yon bagay? Sa se youn nan bagay pou nou chanje. Mantalite sa a pa bon. Si ke pou yon fi vin travay nan biznis nou, nou konnen ke se fanm nou pral mande l, bagay sa a pa bon. E mwen rete kwè sa se youn nan rezon ki fè anpil antreprenè ayisyen pran echèk. Paske lè ke moun nan t ap travay ansanm avèk ou, ou al mande l fi, ou konn kisa l vin rive? Li vin gen yon pouvwa sou ou. E sou madanm ou tou. E sou madanm ou tou. Byen kontan w di sa. Gon lòt bagay ankò. Ou wè si w nan lari ou kontre avèk moun sa, li p ap gen respè pou madanm ou. L ap reyaji nenpòt jan l vle. E se youn nan rezon mwen vle kenbe modèl sa. Pou m voye yon sinyal ale pou tout moun ki gen biznis pou yo aprann respekte sekretè yo, respekte moun ki ap travay ansanm avè yo. Monchè, si tout bòs te panse menm jan ansanm avè w menn, anpil jèn fi pa t ap soufri nan moman an menn. Paske dèfwa moun nan konn fini lekòl li man, li bezwen travay la, li jwenn travay la man, se kouche yo bezwen kouche l man. Jiskaske moun nan li vin dekouraje, li pa nan chèche travay ankò paske li pral wè ke se pwofite yo bezwen pwofite l. Antouka man, m kontan jan w panse an frè m. Ban m di w yon bagay, ou wè lavi an, tout sa w fè, menm si w pa peye l kounya, de jenerasyon an jenerasyon w ap peye l. Papa m toujou di m sa. Ou konprann? So, epi, fò m di w sa tou, jan m renmen Leïla baz, ou konnen Leïla se youn nan fi ke m prè pou m bay vi m pou l. Ou panse ke m ta pral janm fè yon bagay konsa? E menm si sekretè an ta renmen m tou baz, m pa t ap janm ret sou sa baz. Mwa pase men m t ap pale avèk madanm ou, madanm ou se bon moun wi frè m, kenbe la. M byen kontan w wè sa e mèsi. Alright. Ebyen, e bri sa m tande lòt bò a, se nèg yo t sou moto dlo an lòt bò a men. Monchè, bri nèg yo ap fè lòt bò a konsa, tout jounen se konsa baz. Talè, sa pa Angie a James? Ta yon tenten mesye. La Tchouko, jou nèg yo rive pou yo mouri jodi a. Èske James pa mouri avan yè? Li genlè gen pwen tou. Mesye, jodi a e dènye jou. De bon zanmi ap mouri ansanm. Jodi a la, san mank. Tchouko, tout bagay fini.